1 plus skills, 1 plus rhymes, nou gen plis stil, yeah, DTM, se sa nou pote, sa k ap tande n renmen yo di sa se nouvo. Yo mesye, depi kòb la tonbe la baz, depi AFM voye ti kòb la la baz, Plaza de Alma nou pral pran plezi nou menn, nou pral pran bon plezi anba baz. Woy bèl ide Dave, bèl ide menn. Wè fwa sa mesye, m pap rete menm. Fò m pran devan mesye. Yo, piti a prale wi menn papa. Yo menn, piti a gen kote l konnen pou li pa ka ale, sitou l poko gen 18 ans, sitou pou Plaza de Alma, misye pa ka ale la menn. Yap kite l antre menn. Ah map ka ale menn, yap kite m antre monchè. Yeah menn. Yo, sa w panse menn, nan prale menn? Yo menn, bon ide menn, bon ide menn. Bann rele Glemson menn, paske Glemson sitou pou bon bagay sa yo, mouvman sa yo, misye renmen l, mouvman fi an menn, misye renmen sa anpil menn. Wi, Glemson an tap bon menn, sa w panse menn? Ah mesye, men nou 3 la mesye, nan ki Glemson nou te, yon gwo boyo, gwo soulye mesye, si nap fè yon bagay, annou fè bagay la nou 3 nou fini. Pa di nèg la gwo boyo monchè, nèg la e patnè nou ye, li pral avè nou menn. Ah mesye, mesye, m gon ide mesye. Ban nou ide a menn. Sitou nan moman la mesye, son bagay krèy kap mennen mesye, sa nou panse si nou fon krèy pito? Yo, misye gen bèl ide wi menn. Yo menn, piti an tèlman entèlijan menn, li toujou ap fè mouvman pou l kapab ansanm avè nou, e l konnen ki kote manman l pap kite l ale menn. Manman l pap kite l ale, manman l pap kite w ale menn. Ah yap kite m ale monchè, depi a 2 vini yap kite m ale. Wi depi avè m nèg la ye yap kite l ale baz. Piti, sa wap fè menn? Rele Clemson menn, rele Clemson menn. Depi yè menn telefòn mwen dichaj wi menn, rele l ou menm menn. Ah minit ou pa gen, men mwen k papa w menn. Ah monchè ou plis ke papa m monchè, bon nèg yo di k papa m nan manman m fè m fè w plis konfyans ke nèg yo di k papa m nan menn. Ah yo, li tèlman entèlijan, li bon sou mwen papa. Ban m rele Clemson menn pou n konn sa kap fèt menn. T-ITAD tout moun konnen ke se non mwen. Hip hop kreyòl la piti m just gen. Alo Dave! Alo Glemson, patnè m, frè m. Sa k ap fèt, sa k ap fèt frè m? Nan anfòm wi baz, tout bagay anfòm wi, ou menm sa k regle? Tout nèg yo anfòm baz, se nan non nou te ye la wi baz. Gade, AFP ap bay 10 pousan nan kòb pansyon an baz. Se krèy n ap prepare la, fò w vini pou pran plezi w avè nou Chili wi menn. Ah monchè menn, gade nou gen 2 ti toutrèl la baz, nou pral plimen la wi menn. Kisa ki ba nou kenbe yo? Non monchè menn, lè m di w toutrèl la menn, fanm wi baz, nou pral trip, nou pral pran plezi nou menn. Tout nèg yo la se ou n ap tann menn. Ah monchè, m panse toutrèl bèt volay wi menn, ou ta pale kreyòl avè m? Ah wi frè m, jan w tande a, m poko konn kilè m ap tounen Chili papa. Brezil fò m fè sa m vle nan Brezil avan m tounen Chili. Non monchè men e Chili pou vini men Chili ki gen plezi menn. Ah monchè m vle fè masisi. Sa w di m la menn ou vle fè masisi? Woy piti a te gen rezon wi menn. Eske m pa t di nou sa? M te di nou misye t ap fè nou pran wont. Kòman w vle fè masisi a menn? Ey ey papa kanpe la frè m. Se pa masisi m di w m vle fè non frè m. M ap fè mwa d masisi nan avril la m pral Chili.